Pran ou ankò, e yo pa ka ban mwen jan m bezwen l nan. Sa vle di, lè m fin ap fè sèks avè w, si w pa ka pran fòm m bezwen an, pran fòm ou epi m satisfè, baton. Non, m ka konprann, ou gen dwa renmen yon pòz, fi a pa an mezi pou l ba ou l, men gen yon pòz prefere. Ok, mwen renmen kòmsi lè m kenbe alonj lan. Ou pa konn non? Sa m konnen. Kòman? Konnen m pa konn non. Konsa l rele lè w kenbe alonj lan? M renmen sa, renmen. Sa se andeyò, andeyò lakay mwen kounye a yo kenbe kòd bèt la. Sa se tankou se mouvman lè w monte m pa monte m la wi. Mwen renmen pran l pa bak. Kòman pòz sa rele silvouplè? Men sak si m te konnen m pa t ap pase tout la avè w m ta Ou kenbe alonj moun nan? Si l gen alonj, si l pa gen alonj, kenbe bòk tèt li. Epi mwen renmen fè ti tape tou. Tchou ok, ou renmen pòz sa yo, men èske ou se youn nan gason ki renmen bay fanm kòb pou yo penyen cheve yo? Kòb? M pa renmen bay fanm kòb pou penyen cheve, se pa ke m pa vle non, m konn pa gen, men depi m gen m ap bay menm si m konnen petèt. Kèt misye wi men! Serye pa gen! Kèt! Ay di, bon m di w. Ou pa gen men si w te gen ou t ap bay. M t ap bay monchè. Men ou konnen fò w jere dèfwa medam yo se ti yo mete les la kòl la pa menm nòmal menm. Non m pa, depi m santi l ap dekoule m poze. Se pa li toujou wi la avè m. Ok, sa vle di M renmen madanm. Ou pa genyen. Si m renmen bèl fanm, m renmen bèl fanm, si m gen yon fanm nan menm fò m toujou di aske l bèl. Ayiti gen ti madanm mwen kòmsi w ap fè sakrifis pou l bèl. Mwen menm mwen pa ka fè l bèl. Pafwa m konn montre ale yo. Men si m pa rale yo, gon lòt vakabon k pral rale yo. M oblije rale yo pou l konprann ke se mwen sèlman ki gen dwa rale yo epi m ale. Ou konprann non? Ok, nan fanm kisa ou renmen? Èske ou renmen gwo fanm oubyen ou renmen sexy? M pa renmen gwo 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 fanm, m pa renmen lè fanm nan twò gwo. M renmen lè fanm nan gen gwosè nòmal li. Ki dènye fwa ou patisipe nan yon krèy? Krèy, m pa, m pa, m pa. Doukou m fè l volontèman. Ok. Ou gen mennaj? M gen madanm. Ou gen madanm? Apre madanm, konbyen mennaj ou gen? M pa konn gen mennaj, madanm m toujou gen. Depi m renmen avè w, se madanm mwen. Nan moman la, konbyen madanm, kòm se madanm ou toujou gen, nan moman la, konbyen madanm Vakatos gen? On sèl madanm. On sèl madanm mwen. Ou ka salye madanm ou nan show a? M salye madan Katos. Non, m pap kapab. Kòman? Wap, si wap salye yon moun, Vakatos, si wap salye yon moun, moun nan, wap salye moun nan wap lonmen non l. Non men l konnen l cheri, li konnen madanm mwen li ye. Oh, Vakatos li konnen l. Li konnen madanm mwen li trè byen. Kòman madanm ou rele Vakatos? Madan 14. Oh my God! Serye, ou wè si m rale telefòn mwen la, m ba w aprè. Ok, ki, ok, madan 14. Madanm ke ou genyen an, ki non manman l te ba li? Bonswa tout fanatik aktris Ado, mèsi avèk ou menm ki sipòte m nan fason ke ou kapab. Mezanmi, Yè se te anivèsè m, mwen kontan anpil. Malgre m pa ka li tout kòmantè yo, m pa ka reponn tout, men m vle nou konn sa ke m renmen nou anpil. Malgre anpil atis poste foto m, m wè kòmantè yo. Genyen mwen like, genyen ke m reponn, men m pa ka fin satisfè nou tout vrèman. Se pou youn nan rezon ki fè sou paj mwen yo, mwen lage yon foto pou m di mèsi ak chak grenn moun ki te rann jounen sa se yon jounen ki pi espesyal ke sa m pa ta imajine. Yon gran mèsi pou nou. E m te di kòm kado pou nou te ban m nouvo abòne sou chanèl la, ni Facebook, ni Instagram, ni YouTube, ni TikTok pou nou kole sou mwen. Kole sou mwen tout kote, abòne avè m. tout kote sou paj mwen yo ki se Actrice Ado, ni Facebook, ni YouTube, ni Instagram, ni TikTok, bebe m yo. Mwen vrèman kontan malgre travay la pa fèt jan ke m te swete l la, men kanmenm m jwenn kèk nouvo abòne, mwen di mèsi anpil. M panse ti pa ti pa n ap rive, ti pa ti pa n ap vanse. Pa bliye travay lan pa ka fèt san nou. Ok Dimanch m ap lage twazyèm show tout ti detay de atis yo sou chanèl YouTube lan. Mezanmi gen atis ki toujou prè pou mwen. Gen atis ki di nenpòt lè Ado m ap vin ba w love la m ap pase nan show a. Men ou konnen kisa k rete? Se sipò nou, se sponsò nou. Sipò a kisa li ye? Se pataj yo, gade videyo. Jan ke m renmen di l la, sipò a se nou k pou ki bay li, sponsò a se nan men nou li ye, pataje, like, kòmante. Nou konnen toutotan ke travay lan li parèt pi gran, gen plis views sou yon videyo, gen plis like, gen plis pataj, plis moun wè l, sa koz nenpòt atis ke m envite nan show a l ap gen yon anvi vini, paske li gentan wè gen yon pakèt moun k ap swiv show a. Tout sa yon moun entegre ladan, fòk li wè avantaj li ladan l. Toutotan ke l pa wè avantaj li, l gen dwa toujou di w kèt show a manke pwa, show a pa gen moun ki gade l, a do m poko ap vini non, travay toujou. Men pa bliye travay lan pa ka fèt san nou, san èd nou. E chanèl la bèl pou show a te mache. 10 k abòne sou yon chanèl mezanmi. E gen rès abòne toujou. Se pa 10 k sèlman. E lè m al gade nan analtik studio, lè w gade 80 pousan moun ki pa abòne avè m gade videyo m yo. Sa vle di moun yo abòne pou abòne men yo pa ban m love la. Sa vle di moun ki abòne avè m nan li 20 pousan. Moun ki abòne avè m ki gade videyo m yo li 20 pousan. 80 pousan moun ki pa abòne avè m gade videyo m yo. Ann ede m fè travay la. Moun ki abòne avèm yo. Ann pa abòne pou abòne. Si w gen chans wè videyo sa, ede m pataje, gade videyo yo, kite kòmantè, ann ede m fè travay la. Se konsa nou ka ede m. Anpil nan nou, anpil nan nou toujou ap di, aktris la m renmen w, m renmen jan w jwe, ou rive sou mwen. Men kisa, nan kisa w ede atis la? Ede l avanse tou. Pa bliye nou gen lanmou pou sinema, n ap fè sinema. Men gen yon pakèt bagay, se nou menm pou ki degaje nou kon nou konnen pou nou jere tèt nou. Men ou menm ki se fanatik la, ou ka ede nou jere tèt nou avèk yon pataj, avèk yon like, yon kòmantè. Mezanmi, sipòte m. Paske chanèl la gen avni pou e show yo fè views. Chanèl la gen avni. Chanèl la 10 k abòne. E anpil nan nou toujou di m parese, m te sipoze fè pwojè sou chanèl la. Pou fè pwojè li koute w kòb. Menm ke m ta chwazi fè yon pwojè andeyò, m pa ta chwazi fè yon pwojè lavil, li koute kòb. Pa bliye kous moto lavil la 10 dola, lè w pral andeyò li 10 dola ankò. M pa gen machin. Fò si m gon atis ki di a Ado m pap ka vini non, moto m pa gen gaz oubyen mwayen de transpò m pa kapab non m ap oblije rete. Fò m ka di vini oubyen fò m ka di enben ok m ap fè yon fason pou m met gaz pou ou pou m pa rate pou jounen tounaj la ka pase byen. Pou m demontre nou nenpòt sa w ap fè a l ap koute w kòb. Dèfwa se nou panse se pwojè andeyò yo pa pran kòb, yo pran kòb pou manje, mwayen de transpò yo, yo koute. Bon, si m ap fè yon pwojè lavil menm l ap pran m plis kòb toujou. Paske gen materyèl ou pral bezwen pou son, pa bliye lè w fè pwojè lavil la. Si moun nan ap pase ti mizik li, li pa pase l yon ti jan fò, ou pa ka di l fò l desann volim nan pou ou nèt. Sa vle di, fò gen materyèl pou sa, menm ke moun nan ap fè ti mizik li, pou l pa deranje sa w ap fè a, pou son an pa deranje sa w ap fè a. Sa vle di w ap bezwen plis materyèl. E pwojè lavil pa ka fèt nenpòt jan. L ap mande plis abiman, l ap mande plis dekò, epi w ap bezwen kay ki nòmal, w ap bezwen plis kay. Men lè w fè pwojè andeyò yo, nou tou jwenn kay, e menm ke dèfwa sa ki antre a, si n ka fè yon jès avèk moun yo, nou fè l. Ok, sa vle di tout sa ou wè w ap fè a li mande lajan. Tout mande. Se pa pou 100 rezon ki fè m poko vle fè yon pwojè sou chanèl la. M bezwen ti avangou jiskaprezan m pa ka jwenn. On chanèl gen 10.000 moun sou li, plis ke 10.000 moun. Omwen si m lage yon videyo nan 2 jou, m te fè menm 1000 views, T ap gen yon ankourajman, men kot ankourajman? Pa gen okenn ankourajman non mezanmi. M ap mande nou yon gran sipò mezanmi. Banm ti abòne yo, pataje. Bon nan moman la m plis bezwen views la. Ou menm ki wè videyo sa, ede m pataje l pou yon lòt moun ka wè l, kòmante. Tanpri bebe m yo. Pa bliye ke m renmen nou anpil e m di nou mèsi paske nou te fè jounen anivèsè m nan te yon jounen ki trè trè agreyab pou mwen. Mwen renmen nou.